Se yon manti m vin bay maten an la. Ay, si m ta di Jezi Kris ap retounen, ou wè tout legliz lan bèbè, se yon bagay ke yo pa kwè ladan l. E maten an, an verite, n ap di w sa sensèman. Vle pa vle, wè pa wè, goumen pa goumen, c'est une promesse, e Jezi Kris li poko janm fè yon pwomès pou l pa akonpli li, e n ap di w sa, ke l'on veuille ou non, ou mèt sote ponpe, Jezi Kris ap retounen kanmenm. Maten an nou fè yon lekti pou ou dans le livre de Timothée. Jodi a gen kretyen lè yo nan pwoblèm ki pa asepte travay pou Leseyè. Jodi a gen kretyen lè w wè y ap pase yon moman ki nwa, yo bliye priye, yo bliye si gon Jezi Kris ki egziste. Mwen pral tire yon gran leson nan liv 2 Timote, paske liv sa se pandan ke apôtre Paul l ap sibi pèsekisyon, pandan ke li nan dezyèm tou de prizon pou la parole de Dieu, ou pral wè l pral rive l pral di m pa ka kite Timote anfan lejitim mwen an pou mwen rete pou m pa voye konsèy pou li pou l konn sou ki wout pou l mache. Jodi an se te trè malere, ou ka do wè sèvitè lan, li di bon m vle fou pou Leseyè, men pandan ke l poko gon tèt fè mal, men li gentan bliye si l te gon zanmi dan Leseyè pou l te kapab di zanmi gade, m konsyan wi tèt mwen ap fè m mal, men pa dekouraje toujou rete nan menm chemen an, paske Jezi Kris gen pou l vin chèche w kanmenm. Nou pral jwenn apot Pòl pandan ke l nan prizon, nan anviwon ane 65 vè 67 a Wòm, li pral pran dezyèm tou prizon li, li di, Gade, si m gen yon zanmi, se yon konseye pou mwen, e l t ap fòme Timote kòm yon jenn pastè pou pran swen. Li di, Men gade, mwen dwe voye yon mo dankourajman pou li. E nou pral wè sa k fè nou di la répétition de apôtre Paul, se paske Jezi Kris, li te gentan ale dans le livre de Matthieu 24, li vèsè 5 a kontinye, kote l di gade, nan dènyè tan an, pral gen sa k rele lagè, nasyon pral leve kont nasyon, e pral gen anpil moun ki pral vin nan non mwen, y ap di wi se mwen menm ki rele yo, y ap fè dè mirak nan non mwen, y ap fè tout sòt de bagay nan non mwen, nou va wè manman ap bat pitit, pitit ap bat manman, Nou va wè ke kote ke yon pèp va leve kont yon pèp, yon nasyon va leve kont yon nasyon, yon frè va leve kont yon frè, yon sè va leve kont yon sè. Men lè nou wè sa, premye bagay pou n met nan tèt nou ke retou nan li pa. E nou pral wè ke Jezi Kris pral di sa. Jodi an, si n ta manti, di nou ki peyi nan mond lan ki gon stabilite politik ladan l. Si nou ta manti, di n ki peyi nan mond lan tout moun ap viv ladan l alèz. Jodi a nou kouri Ayiti pou pwoblèm, men nou sot fè kenpòt 2 mwa la epa ke Chili, lè pou n al travay nou toujou gen pwoblèm, lè pou n mache nou toujou ap di èske m kapab soti paske toujou gen menm kagouyay la. Venezyela menm bagay. Tout peyi ke w pile la a yo tout peyi yo an boulvès e n ap di w an verite ou mèt goumen vle pa vle depi w pa asepte pou w repanti gade w ap dòmi deyò. Maten an Jezi Kris pral di gade gen anpil k ap vin sou non an. E n ap kòmanse pa site, jodi an, se trè diferan pou tande sèvitè a di m s on kretyen, men w ap tande l di w m s on batis. Se trè diferan pou l di w m ap imite la parole de Dieu, w ap tande l di w li s on advantis. Se trè diferan pou tande ke l ap di w m vle rete pou m swiv e Jezi Kris kòm egzanp, men l di w m se le corps de Christ, li di w mwen se Branham, li di w mwen se Ebenezer, paske li vin ansenye w yon pawòl de Ebenezer, men l pa vin ansenye w la parole de Jésus Christ. Maten ou pral bezwen konnen jodi a Pannkotis, Batis, de Dye, Advantis, kèlkanswa tip de relijyon ou te ye, li pap kapab mennen w pou wè Jezi Kris. Sa kap mennen pou wè Jezi Kris la, se sèlman fè lavolonte l, paske lè lap vini, lap vin chache tout moun ki fè volonte l. Li pap vin pou l chache Batis. Li pap vin pou l chèche de Dye. Li pap vin pou l chèche Pannkotis. Li pap vin pou l chèche Temwen Jewova, di Kris a Mòmon, e kèlkanswa tip de non ke ou te genyen an. Li pap vin chèche moun sa yo, men l ap vin chèche moun ki fè lavolonte l. E maten an l ap di w, gade, otè a pral di w, pran kouraj, frè mwen, ou mèt fè kè w kontan, paske soufri ke w ap soufri jodi a, gen yon jou w ap konnen poukisa trè byen. E pou n avanse pou ou, paske lè ap fè nou lagè, nou pral jwenn ke la fen de tout choz li è pwòch. Se la pwofesi ke Jezi Kris ke l te bay. Jezi Kris rive nan yon moman, li di, gade, pa gen pwoblèm non, paske gen anpil moun ki pa ka konfonn yon pwofesi avèk yon pwomès. Yon pwofesi se yon bagay ke m dikte pou l rive. Yon pwomès se yon bagay ke m genyen. Wè sa m di w byen, ke m di w m ap ba ou. Se sa k fè le pli souvan, nou menm nou pa fòse yon sèvitè legliz pou l fè pwomès. Menm boul Dadi ke l ap bay. Paske lè n fòse w pou fè pwomès, lè w pa respekte pwomès lan, nou menm nou se premye konplis. Pwofesi, mwen ka di ane k ap vini, m vle fè wè frè Wilson tèl bagay, c'est une prophétie ke m fè. Men yon pwomès, m ka di wè ane k ap vini, m ap bay frè Wilson yon machin, c'est une promesse. Men pwofesi, mwen k fè yon deklarasyon sou ou. Men pwomès se yon bagay ke m pwomèt ou. Se sa k fè anpil souvan, pafwa n konn malad, nou pa ka geri. Pafwa n konn rive nan dòmi, nou toujou nan gè. Se paske pafwa, yon sèvitè ka santi l gen pouse pou l kanpe devan la, pou l di gade m bezwen 10 moun avèk 50 mil pèsòn k ka ede m, malgre ke w santi ke ou pa ka respekte pwomès la. Men lòske w zanmi avèk frè Jak, lòske w zanmi avèk frè Pyè, ou wè l pase devan, ou di m p ap sòti pou m pase wont, ban m pase devan. N ap di w anverite, pwomès sa a, kèlkanswa lè l ye, w ap peye l, jan w vle. Pwomès se dèt. Se sa k fè, ou pral wè, yon pwomès ki fèt depi nan Jenèz, si n ta wè nan ki ane ke liv sa a ekri, paske yo ta fè nou santi son liv ki ekri anviwon 800 yo, nan òd nan òd nòmal lan, paske òd dekwasan pral vin kontwole apati la veni de Jezi Kris. Men w pral jwenn nan lè 800 yo, kote ke pou pran 800, 900, jis pou tonbe nan 2000 pou retounen nan 1 ankò, ou pral wè kounya la, ki sa pwomès lan te di nan Jenèz 3, Jenèz 3, lòske Letènèl rive nan yon moman ke l ap pini fanm nan pou derespektan ke fanm te fè, li di gade ou konn sa k pase, wi, ou gade, ou genyen tou ou kapab fè kisa, w ap ansent, men ou konn sa k pase, w ap toujou gen doulè, men ou wè yon menm sèpan, fi sa a genyen l ap fè yon pitit, ou wè pitit sa a lè l fè l, ke sa ap gade, l ap leve pye l pou l kraze tèt ou, men kanta ou menm, w ap pike l nan talon pye. C'est une prophétie. La venue du Messie, la venue de Christ, c'est une prophétie. E ou pral wè, wi, pawòl la li akonpli jan ke l te fèt. Ou pral jwenn, lòske Dye rive, l wè pèp la rive nan yon moman, pèp la ap sakaje kò li, li di, kèt, gade, m bay pèp la pwofèt, yo gen pwoblèm, gade, m ba yo wa, m ba yo jij, tout sa yo mande m ke m ba yo l, men yo pa ka rive pou yo respekte òdonans mwen an. Li di, m bezwen yon moun pou m voye. Dans le livre d'Esaïe chapitre 6, ou pral tande vwa k pral di, men mwen mèt, ou mèt fè kisa? Ou mèt voye m. E menm kote a yo pral chwazi yon non pou l ba li, wi. Yo va di l, gade, moun sa k ap vini an la rele Emanyèl. Yo di Emanyèl sa pral vle di nou, gade, se Dieu est avec nous. Si n ta di l nan lang kreyòl nou, gade, se Bondye l pami nou la. Se sa yo t ap deklare. Men malgre sa, ou pral wè les choses cachées sont révélées. E gen bagay jodi a, nou menm nan lekrisyanis ke n ap wè, ou te mèt al leve Elize, ou te mèt al leve Eli, ou te mèt al kote Abraham, al kote Enòk, sa yo li pa t pou syèk yo a, paske se yon choz ki te kache, li te la pou l te revele avèk anfan yo. Anfan yo se nou menm ki te deyò, ki pa t jwif, men jodi a, pa rapò le sang de Jésus, li pral ini nou kòm Israël de Dieu. Se koz sa yo te kache, levanjil de gras, levanjil de glwa ke l te kache. Israël pa t kapab jwi sa, men jodi a l vin ba nou l. La fin de toutes choses est proche. E jodi a n ap di w an verite. An verite, ranmase pye nou. Ou menm ki konnen w gen bout soka nan kò w, ou menm ki konnen w gen bout mamit, n ap di w an verite, jodi a ou gen yon bagay ke w bezwen fè, ou bezwen fòse w gade bout mamit ki nan kò w la gade, fè yon jan gade. Ou konnen l pa pou ou. Ou konnen l pa pou ou. Jodi a ou menm jèn gason ki pa ka pran kè, ou menm jèn gason ki rive nan yon moman, se kòmsi ou vin rive ou santi w gon dezi twòp pou ou, yon bagay ou abitye ladan l, ou tonbe ladan l lendi, madi ou tounen di Bondye ap padone w, ou tonbe ladan l mèkredi, jedi ou di Bondye ap padone w, sa sèlman n ap di w maten an, ranje koze w Jezi Kris ap retounen. E nou pral pi devan, nou pral wè kèlkanswa kote w ye kòm sèvitè Bondye, li p ap bliye w. Legliz la rive nan moman l pèsekite. Pèsekisyon an pafwa, ou ka legliz la la wi, on ti pwoblèm ou gen ak pastè a ki jis pou ranje li, ou di non monchè, m pral kay pastè Jean Pierre pito. Lè w rive w ap pèsekite pi rèd. Paske pèsekisyon k dèyè w la, Li la pou kapab korije, pou devni moun Leseyè ke ou vle ou devni an, men se pa pou devni sa ke ou vle. Mesye yo rete a Jerizalèm. Mesye yo, yo rive nan yon moman, yo kontante yo, yo di ou konn sa k pase, kòm mèt la te di pou nou rete sou lakanm wot, pou n kapab priye pou pisans lan vini, enben ou konn sa k pase, n ap rete la avèk levanjil la, nou p ap fè yon pa avèk li. Letènèl di, Enben, pito yo te janm konsa, m voye pou n al temwen m an Jide, m voye pou n al temwen m an Samari, m voye pou n al temwen m nèt nan tout bout latè. Men kounye a, kounye nou chita la sèlman nan legliz Siyon Lespwa, nou pa al fè evanjelizasyon, nou pa al kot lòt moun yo ke nou pa janm wè a, nou di zafè yo, li di m pral fè yon bagay pou nou. Kisa l fè? L lage pèsekisyon nan mitan yo. Men pandan ke nèg sa yo kounya la, yo vin pa ka tande nèg sa yo kap pale de Bondye sa ankò. Gon moman ou rive, gen kokoye, gade vwazen ki gen poul nou sèvitè, ou nwi m twòp wi. Gon dènye lè pa nou konsa pase poul pi enpòtan, Bondye wap sèvi a jodi an m vle resevwa l. Pafwa, otè a di lè zeprèv yo vin nou mande pouki ou kretyen ou leve ou pa ka manje, pandan ou pa ka manje ou tonbe plenyen Bondye èske l abandone w, èske l bliye w, poutan etan ke kretyen an toutotan ke ou pa epwouve ou pap kapab jwenn posiblite pou kapab antre dan le wayom paske kretyen pa gen yon jijman etabli pou li, yon kretyen menm jan w tande otè 7 kreyòl la di a se fèmen je w epi wap ouvri l lòt bò paske lè wap parèt ke Dye ap di gade menm jan ke l tap di avèk mesye yo te bay talan ou se yon bon fidèl sèvitè e gade ou konn sak pase ou mèt vini vin pran plas paw la la. Maten an èske ou pa ta renmen yon bon rekonpans? Ou pa ta renmen moun pale de ou? Ou pa ta renmen rive nan yon moman kòmsi pou ta santi w fyè pami moun? Paske yo te pral di, sanble Jezi lè m pami moun, sanble Jezi lè m poukont mwen. Men w ap fè lè w nan travay la, ou sanble yon panbè. Lè w nan travay la, ou sanble yon vakabon. W ap fè lè w nan lari a, gade, ou pral di w sanble Jezi. Gade tout sa k vini, se sou ou pou yo premye wè l. Koup la vini, yo gade 3 kòb bò tèt ou, yo premye moun gade w wè, ou gade w wè l rive nan yon moman, lè l rive dimanch maten, moun ki pou anime Sentespri a se li menm, men abiman l pa janm kòrèk. N ap di w ranje koze w, ke nou vle ou non, Jezi Kris ap retounen. E nou pral avanse pou n kontinye pou ou. Pandan Jan nan lil de Patmòs, pandan Jan nan lil de Patmòs, l ap kouri pou pèsekisyon de legliz. Nou pral rive kote ke ou pral wè anj lan pral rive nan Apokalips premye vèsè 11 lan, li pral pale a Jan, pandan ke lap pale a Jan, Jan pral tèlman rive, jodi a n bezwen nou gade, ou wè zòrèy ou, toutotan ke ou pa fè efò pou netwaye zòrèy ou, ou pap ka tande son twonpèt la. Paske nou sot ap chante, ayayay, nan syèl la gon siyal k ap bay, e lè zanj la ap vini pou l gade, pou l va sone twonpèt sa a, ou menm ki nan adiltè, ou menm ki nan madanm moun, ou menm k ap pale moun mal, ou menm tout lajounen k ap fè ti pil gwo pil sou do sè legliz la, sou do pastè legliz la, gon moman w ap rive, ou p ap ka tande son twonpèt sa a. Ou p ap ka tande l. Paske pou w tande son twonpèt la, fòk ou an eta. Maten ou dwe kòm yon sèvitè, ou dwe kanpe nan chanm ou pou w ap fredone yon chan, ou dwe kanpe pou w ap fredone yon kantik pou Sentespri vin vizite w. Paske son twonpèt sa a, li pa kapab vin jwenn yon moun ki sal, ou menm ki rete k ap pale moun mal, son twonpèt sa pa pou ou. E maten ou pral wè, pandan ke zanj lan, li fin fè revelasyon avèk Jan, ou pral wè Jan pral rive pou Jan mete ajenou pou l adore, e pou l adore zanj lan. Zanj lan di, gade non, se konpayon de jenou ke m ye, ou pa bezwen mete ajenou nan pye m, se vini m vini pou m kapab ba w mesaj, pou kapab pote bay pèp la pou mwen. E paske Letènèl vle yo repanti, li vle moun sa yo rive nan yon moman pou yo kapab jwenn lagras li, pou yo jwenn favè li. Ou pral wè, lè Jan pral wè sa, Jan pral fremi. Lè sa a, se pa kenpòt verite k pral deklare. E lè sa a, ou pral wè ke kote ke Dye pral pale, li pral rale lè sèt figi de legliz. Paske alepòk, w ap wè lè Jezi Kris vini, chak sa l bezwen eksplike w, li pran yon choz natirèl pou l eksplike w li. Chak sa ke l bezwen pou parèt devan li. Gade, li pral parèt, li pran yon choz natirèl pou l eksplike w li. E l pral revele ak Jan, li di Jan, gade, mwen gen sèt legliz ki nan, ki fè pati Azi a. Moun sa yo, gade, m pral voye w kote yo, men pawòl ke pou al di yo. Nou pral leve maten an, 7 legliz sa yo tout anndan ministè lan la. Lè n pale de legliz, nou pa pale de lokal. Gen 7 e gen kalte de moun, gen 7 tip de moun diferan ki anndan la. Maten an nou pa konnen kiyès ou vle ye pami yo. Premye sa l pral fè, Nou konnen Efèz se yon kote Pòl t ap goumen. Pandan ke Pòl te toujou ap anseye pèp Efèz lan pou yo te kapab toujou gen menm fwa, pou yo te kapab gen menm kapasite nan Bondye. Men pèp Efèz lan, lè yo te fèk resevwa pawòl la, gade, kò w di m maten, se pèp Efèz, ou di sèvis apremidi, se pèp Efèz, ou di sèvis de priyè, se pèp Efèz, ou di reyinyon dè manm, se pèp Efèz. Men arive yon moman, Efèz vin jwenn rive nan yon moman, li pral gade pou l wè kòman ke travay bon. Efèz pral di, gade ou konn sa k pase, jodi a, m te fèk konvèti, fò m te ka fè yo konn non m legliz lan, men jodi a sa k enpòtan pou mwen, ou konnen l pa lòt bagay, e fò m al chèche 50 goud pou m manje. Konbyen Efèz la jodi a? Kot premye amou an sa w pa avè l? Premye amou lè w te fèk konvèti a. Premye amou lè w te fèk batize a. Premye amou lè w te fèk nan kè dadorasyon an. Premye amou lè w te fèk predikatè a. Premye amou lè w te fèk manm dakèy la. Premye amou lè w te fèk mizisyen an. Kote l maten an? N ap di w vle pa vle, wè pa wè, Jezi Kris ap retounen kanmenm. Maten w mèt sote w mèt ponpe Jezi Kris ap retounen kanmenm. Efèz rive nan yon moman se te plezi li. Se te plezi li. Ou pral wè l parèt nan yon moman, se te tout plezi li. Men, li oblije vin rive nan yon moman, premye amou l te gen an, sa l fè avè l? E isi an la, premye pèp Efèz isi an, se mwen menm. Paske lè, legliz chilyen an envite nou konbyen fwa la? Malgre yo envite nou, nou menm nou te fè konnen ke n ap ka la. E okou diyè lajounen, m te pale a pastè, nou di nou pa santi nou anfòm, nou p ap kapab la. Ou wè la a, e sa pral fè nou trè mal, pastè rele nou nan lè 8 è, pou l di sèvitè, m pa jwenn yon grenn moun non. Nou di tout fidèl Sion d'Espoir se Efèz yo ye. Yo gen yon lanmou pou le dimanch maten. Bon, mèt rele yo vin nan sèvis priyè la, yon etid y ap fè vandredi la, 4 moun. Kot premye amou an? Anvan nou pale legliz pa gen kisa? Legliz lan pa gen etid. Anvan nou pale legliz lan pa gen bagay ki pou nouri nanm nou. N ap di se legliz chak dimanch. Men sa n ap di w maten an verite. Jezi Kris la ap retounen pou l vin chèche w fò w rete nan liy lan. E liy lan gen yon prensip pou ladan l. Ou wè maten an mesye yo, yo t ap fè yon bèl ti pa, yon bèl ti pale la wi de talan e don. E n ap di w lakay Bondye pa gen okenn manm ki initil. Bondye li fè sa k rele w elèv an elèv. Jodi an la, gen anpil nan nou la k ka priye. Gen anpil nan nou la ki kapab rive ka chante. Gen anpil nan nou k ka bay konsèy. Men sa k pral enpòtan pou nou, nou plis wè, jodi a nou plis rete. Paske lòm, e elmi an plante yon plant kay lòm, se kisa? Lòm se pi gran korektè ki genyen. L ap di sèvitè a pa ka fè bagay la byen, men kon w ba li pou l fè l, li rive pran mikwo l konsa. Sèlman w kantik, sèlman listwa. Sèl, men li tou, li pa janm ke kapab rive pandan ke l pa chèche kopere l. E n ap di sa, vle pa vle, wè pa wè, Jezi Kris ap retounen. E jodi a n vin anseye legliz se pou kite ipokrit. Premye ipokrit la se mwen. Jodi a lè m pale frè Wilson mal fò m ka gen kouraj pou m di frè Wilson m te pale w mal pou tèl bagay. Lè sa l pap refè l ankò paske Bondye bezwen pou n ini nou. Li pral nan santant kreyòl pou li gade koute Jezi k ap rele nou. Li mande pou nou tout ansanm. Lòske nou ansanm, se lè m pa konn nan kondisyon w ap viv, se lè w pa konn nan kondisyon ke m ap viv. Lè sa nou ansanm. Se pa lè m parèt la, ou wè m mal abiye, angiz pou ta achte yon chemiz fè m kado, w ap rele pastè a gen e gade sèvitè a, gade nou, men jan l ap vin legliz la wi, se fè pale moun legliz la mal non. Kris mande pou nou tout ansanm. E maten an m ap di w, vle pa vle, wè pa wè, Jezi Kris ap retounen kanmenm. Maten an si w pa chanje fizi w depòl, se ou k ap wè l. E ou pral wè repwòch li fè avèk legliz Efèz, ou menm ki la Bondye rekonèt ou. Premye bagay ke l pral di legliz lan, li di gade, men sa Letènèl dèzame di a legliz Eprèv, gade ou se yon legliz ke m konnen, ou wè bagay ou yo, yo rive devan mwen wi, pawòl ou yo mwen tande yo, men sa ke yon sèl bagay m pral di w, premye amou w te genyen lè w te fèk resevwa pawòl mwen an, ou pran l ou jete l. E jodi a n ap di w, kontinye de menm amou. Paske nou toujou ap di, menm Bondye ki te la pou Danyèl la, se li k la jodi a. Sa se lè nou nan priyè, nou bezwen bagay kay Bondye. Lè nou santi nou grangou prezans li, nou toujou di, menm Bondye gade ki te vin sove Chadrak, Mechak, Abèdnego a, se Bondye sa k ap vin sove n. Men, nou pa janm konnen pou n toujou rete nan menm amou an, pou n toujou kontinye a menm gras la. E maten an, vle pa vle, Wè pa wè, n ap di w Jezi Kris ap retounen kanmenm. Ou mèt sote ponpe. Maten an gade, metye w genyen an, si w pa kite l, se pa fò yo ki pral di w kite l. Jodi an mwen, m ap di w sa sensèman, si w ap vòlè w wè m kontinye vòlè. Pa gen moun ki pou wè w la, l wè w deja. Gade, ou te rive nan yon moman la w ap fè zak ou wè m kontinye fè l. Moun ki pou wè w la rele Letènèl dèzame. Mwen menm sèlman la kòm yon konseye pou ou, pou m di w gade frè m, apre jodi a, ou konnen byen sa w ap fè a l pa bon, ou ka pa fè l. Men pa wè m pou w ap kouri. Paske n ap di w vle pa vle, Jezi Kris ap retounen kanmenm. Ayè jodi an, m wè m rive, m te gentan dakò m kare m bò lari a, lè m wè pastè Lagè, pou se lè a m ap kouri. Pastè Lagè se yon guid, pastè Lagè se yon dlo l ye ki pou kapab wouze m lè m fè dezòd, ki kapab kale m. Men lè m ap fè dezòd la, gade, jodi an m kapab krent li, men m pa dwe pè l. Jodi a gen anpil fidèl, se paske yo pè pastè ki fè legliz nan eta sa l ye a. Jodi a li lè pou n kite pè. Lè n krent yon moun nou gen respè pou li. E jodi a lè n pral parèt nou wè frè a fè yon bagay li pa bon, ou wè lè n rele frè a an amou, ou wè lè n rele frè a an sajès, nou di frè a, ee monchè ou te fè yon bagay sa w fè a. Pa gen moman l fin fè l la gen moman kòlè pap bese non men gon lè l ap pran konsyans kanmenm. Paske Letènèl bezwen moun ki genyen konsyans. E n ap di w sa sensèman, maten an, depi w pa gen konsyans, ou pa ka fè le fils du royaume. E ou pral jwenn nan pwofesi ke Jezi Kris di an, li di gade nan Matye 24, vèsè 14, si m pa twonpe m, li di gade la bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier. Jodi a, nou kapab konprann nan lesperans pafwa gon malentandi nan lesperans lan, malgre nou pa nan liy sa. Men pou n di w kèlkanswa jan ke l te ye, pwomès yo te fè a wa pou Izrayèl la, se pa t yon wa terès ke l te ye, se te yon wa inivèsèl. Se yon wa k t ap vini pou l renye tout lemonn. Se sa k pral rive, w pral wè nan yon moman. E lòske Jezi Kris vini, Ewòd pral santi l gen pwoblèm, paske lè maj yo pral parèt, yo pral di misye, Gade, e on ti wa k fèt la, wi, e pwofesi a te bay, e gon ti wa k ap fèt, lè l fèt, va gon etwal ki va file. Men lè Ewòd parèt, li pral etone, li pral sezi. Misye di, Mwen pa ka wa pou gon lòt wa k ap vin fèt la ankò. Men w pral jwenn Jezi Kris fèt etanke wa. Li viv sou tè a etanke wa. Li mouri etanke wa. Li resisite etanke wa. Li anlve etanke wa. L ap vin chèche legliz la etanke wa. E l genyen pou l renye de letan letènite. E w pral jwenn se sèl moun ki fè pwomès sa a. Sèl moun ki fè pwomès sa a. Mwen se chemen ki bay lavi. E se pa kenpòt lavi. Tout moun la gen lavi. Men lè w gen lavi etènèl, ou pap ka gen tèt fè mal ladan l. Lè w gen lavi etènèl, ou pap ka gen vant fè mal ladan l. Lè w gen lavi etènèl, ou pap ka gen zo kase ladan l. Lè w gen lavi etènèl, ou pap ka a espwa fò m sanble kòb pou m achte sa yo rele sèkèy pou m al antere. Lè w gen lavi etènèl, ou pap ka rive nan yon moman pou w ap di gade, o, fò m met ti kòb sa yon kote, si tonton m, si matant mwen, si papa m mouri. Paske yon lavi ki la pou tout tan, yon lavi ki pap fini. Yon lavi ki rive nan yon dènye moman, se yon lavi ke lòm rate. Jodi a Jezi Kris li ankò ba w okazyon pou kapab ankò jwenn lavi sa a. Men pou jwenn lavi sa a, fò w mache selon volonte li. Alelouya. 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 Kote premye amou ke ou te genyen an? Ou pral wè l pral rive e pou l touche legliz de Smina. Oh, li pral parèt pou l di legliz Smina konsa, gade non, e ou se yon legliz, ou pov anpil, men w gon kapasite lakay ou, paske lapawòl de Dye rezève lakay ou, men pafwa w kite zanmi enfliyanse w. Se repwòch sa yo pral fè Smina wi. Yo pral wè. Wè yon moun ki gen richès espirityèl lakay li, ou kapab pòv ekonomikman palan. Jodi a nou ka bezwen peye legliz la, nou pa ka gen kòb, men fòk nou gen lapawòl de Dye lakay nou. Men jodi a nou pa ka gen tout povrete yo. Nou pa gen kòb, nou pa ka manje, nou ankò pa gen lapawòl de Dye lakay nou. E m pral di w an verite, jodi a si w fè pami repwòch sa yo, di Bondye m vle korije. E n ap di w jodi a, mwen menm, m pa pral kouri ni pou bèl kostim ni pou bèl soulye. Oparavan, e m sonje ke menm lè m ta rive, yo ta di m, Sèvitè, pase kanpe devan non, ou p ap janm wè mwen rive kanpe devan. Pastè legliz kote m soti tout lajounen mete frè Wilky sou pwogram. M di pastè èske w voye m preche pou ou? Èske w te fòme m pou m preche pou ou? Se potko lè pa m nan te rive. Jodi a, ou bezwen chita pou w aprann. Ou bezwen kanpe pou yo wè w epi pou w pale pou yo tande w. Se sa la parole de Dieu di. Jezi Kris rele les 12, lè pandan ke l fin rele yo, li mete yo chita. E gade, pou yo te ka fè kisa? Pou yo aprann. Pandan ke yo fin aprann, li gade, li pral ba yo posiblite pou yo kapab kanpe, pou yo wè yo. Men lè yo fin wè yo, li pral di yo, konn kisa k pase kounye a? M ba nou dwa pou n fè kisa? Pou n al travay. Jodi a, se pa kontante w chak jou pou w ap tande pastè. E m pral di w, jodi a, menm lè w ta pov de mwayen ekonomi, menm lè w pa ta gen yon bèl pantalon, bèl kostim pou mete, men bat pou rich avèk la parole de Dieu. Nou pral jwenn ke li pral rive, li pral tape legliz, e reproche à l'église de Pergame. On seri de legliz, pafwa yo legliz la, e mwen k toujou byen abiye, e mwen k pi konn fè manje, se mwen k pi konn pale, se mwen k rive nan yon moman ki ka fè tout bagay ki bon. Men jodi a, ou wè l pral rive, l pral di Pègam, m pa gen pwoblèm avè w non, e paske jodi a ou asepte pou w bliye la parole de Dieu, men pou w vin avèk tout sa k nan volonte w. Jodi a predikatè a vini. Paske l s on nèg ki fè lafilozofi, paske l s on nèg ki fè dwa an teyoloji, lè l vini jwenn vèsè a ekri, ou tande Labib di konsa ke si nou renmen m se pou n gade kòmandman m yo, men li menm li vin di pawòl la, men kijan Labib di l, men l di se pa kòmandman Labib lan pou n gade, se kòmandman ministè a. Jodi a si w se yon moun konsa, ah menm jan atis la ta di Jezi Kris ap pase chèche w la, kanmenm, lè w rive devan le grand trône blanc, ou pral di Mèt se pa t fòt mwen non, e m te konn pawòl la vre wi, men l ap di w an verite, an verite, ou te tounen yon blasfèmatè. Ou te tounen yon moun kòmsi w te rive, ou te kwè nan kapasite entèlektyèl ou. E se sa k pral rive Pègam. Pègam rive nan yon moman, li pa ansenye laverite legliz lan, li pa bay pawòl de vi. Paske lè w vin, lè w rive Pègam, Pègam di w konn sa k posib la. E depi w bezwen yon viza pou w al Miami nan paradi a, w ap jwenn li. Depi w bezwen yon viza pou w ale Kanada nan paradi a, w ap jwenn li. Depi w bezwen yon viza pou w ale Lafrans, w ap jwenn li. Depi w bezwen yon viza pou w ale Larisi, w ap jwenn li. Men kanta la parole de Dieu, Pègam pa t gen chans pou l te ansenye sa. E jodi a, n ap di w, kèlkanswa moun li te ye, ou bezwen kouri dèyè la parole de Dieu. Paske jodi a, m kontan wè sa. M gen anpil temwanyaj vivan de sa. Gen anpil moun, lè yo te bezwen yon bagay nan men Bondye, tout kote sèvis la ye, tout kote misyon an ye, se yo menm. Men imedyatman yo fin jwenn li, jodi a yo gen yon eskiz. O Bondye, se pitit la w ban mwen an k fè m pa ka rive legliz la alè. O Bondye, gade, ou konn sa k pase, se travay la wi ki pèmèt m antre an reta, m ap dòmi, m fatige. Men n ap di w an verite, e o dènyè jou a p ap janm kapab gen eskiz. Tout eskiz yo, Letènèl ba w chans pou repanti jodi a, li ba w chans pou retire fatra k lakay ou yo, li ba w chans pou devni moun ke l vle a jodi a. E sa k pa bon lakay ou a, pandan w ap tande pawòl li a la, se pou w jwenn yon grenn k ap moute nan tèt ou, grenn sa k moute a, se pou w di Leseyè, gade, ke gras ou kapab efase bagay sa k pa bon lakay mwen an, ke l kapab vin plante yon fwi lespwa, yon fwi k ap pèmèt lavi etènèl mwen grandi. Pafwa nou kite lè choz danba, lè choz terès pote n ale, nou bliye pwomès nou yo. E l pral rive nan legliz a Tiyati. Ay kote moun ki atire tout jan bagay yo wi. La m ap pale a medam yo dirèkteman. Medam yo rive, yo gon orijinal nan men yo, on cheve natirèl, lè yo penyen avèk li, yo santi yo fyè, mari yo di yo bèl, yo pito parèt, yo di gade tanpri, e sèvant ou konn sa k pase, m bezwen on grèf yaki la wi, e gade o, o, m bezwen, gon grèf ki vann konbyen? 400 dola, men grèf sa m bezwen wi, yo bliye si orijinal la pi enpòtan ke kopi an. E n ap di w an verite, le royaume de Dieu pa melanje a kopi. Jodi an sa k pa bon lakay ou an, Nou p ap vin rive pou n tou pou rete, paske repwòch k ap vini yo, lè w pran yo fò w kapab korije. Ou pral jwenn Dye pale a sèt legliz la, sèt legliz sa yo, li ba yo sèt repwòch, men gen youn ladan yo ki se Filadèlfi, li pral di w ladan se yon legliz ki fidèl wi, ou gen yon ti pwoblèm limanite lakay ou, men ou pral wè kanmenm, li pral di wè se legliz ke m ap vin chèche a wi, se goumen pou aprann gen sa ki rele w kè imen lakay ou. Ou pral wè l pral rive. Lè l rive a Sad, gen moun la, lè w vin avèk yo, yo pa predikatè. Yo pa yon evanjelis, yo pa yon doktè, yo pa yon apot. Men chak grenn pawòl ki sot nan bouch yo se yon bonm. Ou mèt wè yo legliz la la, ti kò yo piti, men lè yo kanpe pou yo ansenye w lapawòl, gade lè sa a w ap ret anba men yo pou pran l. Men pafwa yo toujou gen yon bagay yo kite k ap pote yo ale. N ap di w jodi a an verite, e si w pa asepte fè chwa jodi a pou w rete nan liy nan e pou w fè travay ke Lesenyè ba w fè a, n ap di w w ap peye sa trè chè. Gon sèvitè ki te preche yon mesaj isi an, sa gen anviwon, di 4 a 5 mwa isi an. Mesaj sa li te preche nan 1 Korentyen chapitre 12, si m pa twonpe mwen. Men, m ap gade etalaj, etalaj mesaj lan, sèvitè a pral di yon sèl bagay, sijè mesaj la sèlman, li pral tounen kòm yon plant k ap grandi nan lavi mwen, paske lè m al nan Pwovèb 24 vèsè 6, se sa ke l pral mande, paske gade, Zye a toujou ap pwoteje pye a pou l pa frape, paske depi pye a frape l ap reponn nan kè. Sèvitè a pral di chak moun bezwen yon moun. Jodi a ou konn kouzen w lan ki pa vin legliz lan ou se premye moun ki koz. Ou konn madanm lan ou kite ap fè manje lakay la ou se premye moun ki koz. Ou konn zanmi w ap pale avèk li w ap chèche travay pou li a, men w pa janm chèche pou mennen l goute lavi espirityèl la. Ou konnen w se premye moun ki koz. Paske w bezwen gen zanmi sa nan bon e nan move tan. Jodi a m toujou di yon moun sa byen, si m parèt nan yon geto m al preche levanjil, pandan nèg la prale bòz la, e pa bòz la m bezwen. Men pou m kapab ansenye l levanjil mwen an, fò m kapab gen yon bout bòz nan men m pou lè m pral montre l nou pa diferan. Lè l vin legliz la kounye a, l pral di gade kèt, jodi a, gade wè sèvitè a lè l vin la l sanble yon moun, m p ap envite l pou l al nan baz la ankò non, paske bòz la pa sanble li. Men jodi a, li gen yon leson ke l tire. Jodi a konbyen fwa ou gen kòlèg travay ou a ou envite l pou l vin dan le ministè? Chak jou nou rete, oh pastè pa fè travay li. Pastè a la sèlman pou l pwize la pawòl de Dye. Li la pou l kapab pran swen w lè w grangou. Li la pou l kapab lè w tounen ou gon pwoblèm soulye. Li la lè w gon pwoblèm kay, ou ka vin kote l vin pale avèk li. Li menm li gen dwa pa gen opòtinite a, men l kapab rele yon sèvitè. Gade M gon sèvitè la ba yo pa bon pou li non men gade tanpri e ann fòn kouvri sa paske pastè la se poul pran swenw jodi a mesye marye yo konn sa trè klè lè w fin marye yon fi nan kilti nou ayiti nou konnen byen se nou ki dwe travay poun bay fi a tout opòtinite li tout sa ke l bezwen. Se sak fè nou menm etanke le ministè nou dwe pran swen pastè lan poul jwenn posiblite poul pran swen nou. Nou pral jwenn Letènèl pral pale avèk legliz e Filadèlfi. Lèl pral rive a legliz Filadèlfi, e li pral di legliz Filadèlfi se yon legliz ki fidèl. Se yon legliz kote ke pawòl la toujou ap sone ladan l e pèp la toujou prè pou l tande pawòl la, se yon pèp ki toujou prè pou l rete nan ansèyman. Men l pral rive, li pral bay legliz Filadèlfi yon aksè. Jodi a, si w wè lè w priye pou maladi a l pa geri, se paske w pa jwenn aksè sa a nan men Leseyè. Jodi a si w wè ke ou rive pandan ke m se kretyen m tande m pral priye pou travay, Lesenyè konnen fò m travay, men kanmenm mwen gen yon bagay ke m dwe respekte pou l kapab ban m aksè avèk le travay. Li pral di legliz Filadèlfi, ou se yon legliz fidèl e verite ou gen sa k rele fidelite lakay ou. Ou toujou rete nan enstriksyon pawòl mwen. Poutèt ou rete nan enstriksyon pawòl mwen, jodi a, mwen ba ou aksè. Jodi a, konbyen moun ki ka ban m yon ti aspè lè yon moun ban moun aksè? Lè m parèt lakay ou kòm yon etranje, ou gen manje, ou gen frijidè, ou di sèvitè, m ba w aksè wi, sèvitè tou ou ka pran sa w vle. Malgre Filadèlfi, li te rive nan yon moman jan bagay yo te ye, men Letènèl pral rive e l ap fè l repwòch kanmenm, wi, men l pral di ke mwen ba w sa k rele aksè. E nou pral wè, pasaj sa a tèlman bèl, menm lè m pri sou tout lòt pasaj yo, fò m kapab li l pou nou. Écris à l'ange de l'église de Philadelphie. Voici ce que dit le Saint véritable. Si w poko konprann ki le Saint véritable, c'est le Dieu des dieux, le Dieu suprême, le Dieu qui a créé l'univers, se li menm ki est le Saint véritable. E l pral rive pou l di w gade, men kisa mwen menm ki se Bondye Izrayèl la ke m ap di de legliz Filadèlfi. Celui qui a la clé de David. Menm jan ke l t ap revele avèk apòt Jan, pou l te di Jan, ou mèt wè nan lil de Patmòs, pa bay tèt ou pwoblèm non, paske kle lanmò li deja nan men kiyès? Li deja nan men m. E Apokalips premye vèsè 18, 20, li pral di, gade, mwen sezi kle de lanmò, li nan men m. Se mwen ki pou bay pouvwa jodi a, poukisa? Pou mouri, ou mèt nan lil de Patmòs, w ap epwouve ke w pa bezwen sote, toutotan ke m pa siyen ak de mò ou, ou pa ka mouri. Men l pral rive la pou di w celui qui a les clés de David. E l pral di w celui qui ouvre et personne ne fermera. Sa se adrese l ap adrese l a legliz Filadèlfi. Se moun, gade, lè Letènèl di l ouvè yon pòt pou ou, gade, menm lè tonton ta fache, menm lè matant ta fache, menm lè kouzen ta ògeye, kèlkanswa moun ki ta kanpe kont lan, pòt sa l pa ka fèmen, paske se le Dye siprèm ki ouvè l. Maten an n ap di w menm jan apòt Pòl t ap di avèk pèp Kolòs lan, gade, pa pè, pa krent, ou konn sa k pase, Letènèl ba w aksè menm jan a Filadèlfi. Eskize mwen, tout pwoblèm ke w genyen yo, gade li ba w on aksè pou w kapab al kote l. E l pral di, Je connais tes œuvres. Sò depi w wè Bondye, li konnen w kanmenm. Si l pa t konnen Filadèlfi, li pa t ap menm pral rive pou l di, Gade, m konn, mwen konnen, mwen konnen w. Jodi a, ou menm ki w ap imilye nan fanmi w, ou menm ki w ap imilye nan asanble a, ou menm ki w ap imilye nan ras ou, ou menm ki w ap imilye nan kèlkanswa aktivite zanmi ke w genyen an, nou vin di w Leseyè konnen w kanmenm. E l pral di, Je connais tes œuvres. Je mis devant toi une porte ouverte que nul ne peut fermer. Jodi a konbyen moun ki ta renmen asepte pòt sa? Ki ta renmen chanje? Gade jodi a, lè w tande yo di w se sèvitè entèl k ap vini pou tout moun ta renmen tande l, c'est une porte ouverte, c'est une grâce. Lè w tande w ap parèt lan, ou parèt nan mitan yon bann moun ki pa rekonèt ou pou la premyè fwa, ou tande yo di w gade jodi a se yon plezi pou n resevwa tèl sèvitè, c'est une porte qui ouverte, pèsòn moun pa ka fèmen l. Jodi a ou dwe rete pou w swiv les commandements de Dieu. E l pral pi ba pou l di w ke e paske ti peu de puissance, m konprann nou respekte pawòl mwen an men nou manke pwisans paske kisa? Sa k fè nou manke pwisans jodi a? Nou pa ansanm. Jodi a lè nou ansanm ou pral wè ke n ap rive nan yon moman pou n kapab alèz. E n ap di w sensèman Letènèl li ankò konnen w. E pou n avanse avè w maten an. Nou nan aj legliz ki pi frajil la, ki se legliz de Laodise. Legliz de Laodise se youn nan legliz, jodi an se li menm k ap renye. Lè w parèt lakay yo jodi an, yo di w mwen rich. Lè w parèt lakay yo, se yo k pi konn adore. Si w bezwen yon bon adoratè, al nan legliz kay Laodise. Ou bezwen yon moun ki abiye pi chè, ale Laodise. Ou bezwen yon moun kòmsi ki rive la, gade pawòl Bondye a pa enterese li, men kanta pou sosyal la, lè w parèt lakay yo gade, w ap wè tout koulè twal ki egziste, dam nan li gon twal diferan, e gade kote pastè a li gon chèz yon twal diferan, gade w rive predikatè yo, yo gon twal, yo gon chèz diferan, men lè w pral parèt, yo pa gen anyen kòm lagras de Dye lakay yo. Men maten n ap di w dènyè chans Letènèl bay legliz Lawodise. Li di gade, ou konn sa k pase? Pandan w ap fè djòlè a, ou pa gen anyen ditou. Sèl chans ke m ba ou, si w bezwen bon lò, vin lakay mwen, vin achte l. E maten an n ap di w sa sensèman. Maten la, gen fanatik Cristiano Messi Zenglen, gen fanatik Mass Konpa, gen fanatik, kòman y ap di w, Rihanna, gen tout fanatik ki gen. Men n ap di w maten an, si w bezwen yon bon fanatik vre, lè w ap danse gade pou pye w pa glise. Maten an, si w ta bezwen ke yon fanatik, yon bon vedèt, vedèt sa li pa rele lòt ke Letènèl dèzame. E maten an n ap di w tanpri retire kò w nan sa w ye a. Toutotan w ret ladan l, ou p ap ka wè laglwa de Dye. Maten an n ap di w tanpri. Otè a di, M ap fè wout, m ap fè wout, m ap fè wout pou Siyon. Siyon ki peyi l ye? Se yon peyi kote solèy leve. Se yon peyi kote lèt ak myèl ap koule. Enben, maten an, pou fè wout pou Siyon, gade si soulye w pa netwaye, ou p ap kapab. Pou fè wout pou Siyon, si zòrèy ou pa klè, ou p ap kapab. E n ap di sa sensèman. Gade. Netwaye zòrèy ou. Netwaye zòrèy ou. Netwaye zòrèy ou. E dekwa lè son twonpèt la va sone. Si w ta gentan mouri, pou w ta yonn nan mò an Kris yo, pou w ta resisite. Si w ta ankò vivan, pou w ta yonn pami moun k ap transfòme yo, ki al, ki kapab pou al resevwa kò gloriye ke w te genyen an. N ap di w, sèvitè, sèvant, maten an trè enpòtan. Ou bezwen yon sèl bagay, ke ou goumen pou obsève les commandements de Dieu, pou l kapab toujou pase aplikatè espirityèl la nan zòrèy ou, lè sa a pou ka ankò an favè, pou ka ankò pami moun k ap eritye wayòm Kris la. Que l'Éternel vous bénisse.